Depi sou tit videyo a, nou deja wè de kisa m pral pale. Echine Fresh, nou konnen deja, ki te yon epòk ansanm avèk Blaze One, nèg sa yo te nan menm pati, yo t ap woule bèl machin ansanm, fè bèl videyo ansanm, mete gwo kab ansanm, chèn ansanm, boule lajan ansanm. Te vin rive yon lè, 4 la vin mare 14, 2 nèg sa yo, yo te arive bay do. Epi len te vin ap tonbe rakonte pawòl sou lòt, kiyès ki pi fake, kiyès ki pi orijinal. E sa pase kèlke tan. Sa gen prèske 1 an depi moun sa yo te dozado. E jiska mentnan, Echenne Fresh toujou ap pale de Blaze One. E Blaze One toujou ap pale de Echenne Fresh nan kèlkeswa entèvyou yo ta pase. Genlè youn nan nèg yo pako menm fin geri. Len ap repete kisa yo te fè pou lòt, kisa Blaze One te fè pou Echenne Fresh, Echenne Fresh ap di kisa l te fè pou Blaze One. Youn ap rele lòt fake. Nan yon dènye entèvyou ke Echenne Fresh te fè, li ta pral kontinye pale de Blaze One, tout kisa l te fè pou Blaze One, etc. Ebyen nou menm nou vini pou n fè w tande kisa Echenne Fresh di anplis de Blaze One nan yon entèvyou ke l t ap fè avèk Boss Ben e misye pale de tout sa ankò malgre l te di yo deja de tout sa l te fè pou Blaze One. Rete la jis nan fen videyo a. Nou pral fè w tande Echenne Fresh li menm ki t ap pale de Blaze One nan yon entèvyou ke li te genyen avèk Boss Ben. Ou menm, si w fèk vini sou chanèl la, mwen di w byenvini. Byenvini paske w chwazi gade videyo sa. E ou menm tou ki te deja fè pati nou, mwen di nou mèsi. Mèsi ou menm ki chwazi abòne avèk chanèl sa. Mèsi ou menm ki chwazi like ou gade videyo sa. San ou menm, nou pa anyen. M ap di w mèsi. Rete la, nou pral fè w tande Echenne Fresh li menm ki pral pale de Blaze One ankò yon fwa nan entèvyou. M ap di w, jis jodi a m ap di w, m pa t vle fè kòb la fèt deja videyo. Konn sa m te vle fè? Lèt konsyans. Chante misye. E misye di, an gèt man ayisyen sa yo, dat m ap fè chante ayisyen, yo pa, yo pa, yo pa, m di frè m, m di frè m, te m di w, epi m ap di sa nan bagay sa, m di w e verite n ap bay jodi a. So m di gade frè m, ou wè tout fanatik ou genyen yo men, tout malere, malerèz, tout nèg ghetto yo, Ayiti ki te avè w, e pa Blaze One sa yo vle wè frè m. E pa Blaze One avèk lò nan Rolls Royce. M di l sa. Non, non, non. Ou konn pou sa? Sou pitit mwen. Non, ou konn pou kisa? Se paske mwen menm gon lè, lè m ap gad Blaze One, m di waw. M di paske Blaze One ki nan Site Solèy k ap preche pou malere yo, lè m wè misye ap vire sou machin yo, m te panse sa, m di waw. Right. Ou di misye e pa sa yo bezwen. Frè m, sou pitit mwen. Bon men gen moun ki di ou tap dejwe Blaze One tou, paske wap bal mete gwo chèn wap bagay. Non monchè, non monchè, sa se si w vin nan chanm mwen ou pran chèn mwen pou met foto, m pap di w pa fè l. Nap kenbe ligne nan paske sa vle si w di misye e pa sa moun yo bezwen, sa vle di ou tap ede misye kanmenm. Gade frè m, gade frè m, m te bezwen misye ret Blaze One li te ye a lè l tap fè lèt konsyans lan. Sa se yon bagay m di w premye moun mwen di, ou konprann, paske jodi a m di w dawg, no holds bar, Gwo bagay ou di la. Tout verite. Sa vle di ou pat fòse misye eseye. M pat vle Blaze One kòb la fèt deja, e men menm ki kòb la fèt deja. Ou konprann? M te di misye, m gade l, m di frè m, silvouplè, tout, lè moun sa yo wè w ap pede pran foto, ou vle m moutre w, al nan entènèt, w ap wè foto yo sou Rolls Royce ak tout chèn mwen. E pa men menm ki te pran foto, m di men Blaze One. Bon, bon, men menm ki bezwen, e pa menm ki te bezwen limyè sou li, poukisa m ap ba l chèn mwen? Mezanmi. Ok, ok, so ann kontinye, ann kontinye. So m di frè m, m di, gade dawg, nèg la vle fè videyo a pou 5600 dola, m ap peye kòb la, n ap fè 2 videyo, but premye videyo m vle w soti.